the Lord. Le livre de Luc, chapitre 16, le verset 10 à 11. E nou pral li dans le livre de Matthieu 6, le verset 24. Toutotou de mesaj la, nou va li kèlke vèsè nan lòt chapit. Luc chapitre 16. Alelouya. Du verset 10 à 11. Celui qui est fidèle dans les brèves choses l'est aussi dans les grandes choses. Et celui qui est injuste dans les brèves choses l'est aussi dans les grandes choses. Retounen paj la nan Matye chapitre 6, le verset 24, le verset 6. Matye 6, le verset 24. Alelouya. Si gon moun ki ka ouvri Bib li, li pou mwen. Pa gen moun ki jwenn li. Nul ne peut servir deux maîtres, car ou il haïra l'un et aimera l'autre, ou il s'attachera à l'un et méprisera l'autre. Vous ne pouvez vous servir Dieu et Mammon. Seigneur, merci pou pawòl ou ki est certaine et véritable, ki abite pami nou, pleine de grâce. Nan ti tan ke nou pral pase dans l'enseignement de ta parole, que présence ou soit surabondée sur nous, afin que nous puissions parler en ton nom, pas un homme, mais un simple homme qui va quitter l'Esprit de Dieu manifesté en lui. Seigneur, fè gras e pale pèp ap tande. Au nom de Jésus. Maten an, pandan ke n ap gade jan mond lan ye a, daprè etid pandan semèn nan ke nou t ap fè e nou santi dezi maten an pou n pale sou sijè sa ki vrèman vas, ke w abitye tande. Nou wè la fidélité dans les petites choses ou dans les grandes choses. Nou wè kòman nou kapab jere sa Bondye ban nou. Dans le livre de Matthieu chapitre 25, le verset 21, nou wè parabòl des talents. Nou wè te gen youn ke Bondye te bay senk, li ganye senk òt ankò. Li vin devan papa l, li di, Senyè, ou te ban m senk, mwen ganye senk. Jésus dit, rentrez dans la maison de son père, qui a été préparée depuis la fondation du monde. Te gen youn ke yo te bay de, li ganye de zòt. Li di l menm bagay la. Gon lòt ke l te bay yon grenn, li pa fè anyen avè l. Li di l, deyò chyen! Chè frè e sè, lè Bondye ba w yon bagay, kisa w fè ak sa l ba ou a? Maten an m pral pran letan pou m fè ti ansèyman sa ke n abitye tande, men nou pa konn janm vle ba l valè nan vi nou. Di moun ki bò nan men w lan, sa k nan men w lan jere l, di l sa. Sa k nan men w lan jere l. Ah, bon. pastè Cadet. Bon, si moun nan se yon vye bagay dyab ki nan men l, an pou li jere dyab la tou. M prale ale pi lwen pou m di w, e pa nenpòt bagay. Sa Bondye ba w la, jere l. Pou n ka pli klè. Paske gen moun ki gen mouchwa wouj nan men l, l ap jere l. Gen moun ki gen ti boutèy, l ap jere. E pa Letènèl ki ba li l. Pou n kapab pli eksplisit, an nou di l sa Bondye ba w la, jere l. Chè frè e sè, Bondye pa gen pwoblèm avèk pèsòn moun k ap repwodui, k ap pwospere. Bondye pa gen pwoblèm ak sa. Bondye pa gen pwoblèm avèk pèsòn moun ki te gon grenn mayi, epi lè l gade l wè l gentan gon panye mayi. Alelouya. Bondye pa gen pwoblèm, alelouya, avèk yon moun ki te gon yon machin, epi apre de twa katran l gen senk machin. A! Sa ki enpòtan kounye a, èske senk machin sa yo sèvi Bondye? Se sa fè l di, alelouya, glwa, amèn, nan Matye 6, 24 la, li di nou pa ka sèvi de mèt alafwa. Se pa paske Bondye di nou pa ka kichòy, nou pa ka pwospere, ou pa ka yon bagay. An dotre tèm, sa vèsè la di la, li di nou pa dwe bay twòp valè a bagay sou latè. Nou pa dwe atache nou avèk bagay efemè, pasajè, bagay sou latè. Nan Matye 6, 24 la, lè n ap pale de mamon, sèvi mamon, sètadi lajan, nou pa dwe bay lajan premye plas. Men sa k fè moun bay lajan premye plas. Lè yo konvèti, lajan yo pa konvèti. Lè yo konvèti, ki sa k di? Lajan yo pa konvèti. Lè yo batize, yo pa batize ak tout lajan yo. Siyifi ke lè moun nan konvèti, li pa konvèti ak lajan, li batize sèlman li menm, li pa batize ak lajan, li pa batize ak travay la, li pa batize, amèn, li preche, amèn, glwa, amèn, san lajan, li preche tout, li tout sa l aprann nan levanjil, tout bagay materyèl li yo, yo youn pa batize, yo youn pa nan konsekrasyon an. E sa k fè ke moun sa vin pran lajan kòm chèf li. Li vin pran bagay sou latè kòm tout li menm. San bagay sou latè, li pa santi l alèz. Tande, lè l di nou pa ka sèvi de mèt alafwa, alò ou panse Bondye nan parese ak moun? An, ou panse Letènèl antanke Dye, ou panse l nan parese ak moun? Siyifi ke tout sa w ap fè, amèn, ou dwe bay Bondye premye plas. Pa egzanp, yon moun k ap travay, pandan, amèn, l ap travay la, li konnen kisa pou l fè antanke kretyen konvèti batize. Gen moun ki kite travay gouvène yo. Gen moun ki kite komès la ale avèk yo. Moun advantis yo depi w wè yo t ap fè komès rive vandredi prèske katrè, senkè, yo fèmen biznis. Malgre sa yo fè a, se pa labib ki mande yo fè l non. Yo pa manyen lajan ankò. Men jodi a kretyen yo kite yo manke fidèl. Amèn se sa m vle pale wi. Yo manke fidèl nan sa Bondye ba yo. Li di si w pa kapab jere ti sa k nan men w lan, èske w ka jere gwo bagay? E sa fè gen moun li rete fè 20 tan nan yon travay. Li fè 17 an, li fè 22 zan. Li fè tout vi l nan adjudante. Li pa sèvi ak Bondye nan adjudante a. Li pa sèvi ak Bondye nan ti kal sa l ap fè a. Bondye pa gen dim, Bondye pa gen ofrann ladan l. Anyen nan travay sa pa pou Bondye. Men l ap tann kilè pou Letènèl ba l yon pi gwo travay, se lè sa l a sèvi Bondye. Ò, Letènèl di, bon, si w pa t sèvi m nan ti travay la, si w pa t retire ti dim nan nan ti travay la, e pa nan gwo travay ou pral retire dim. Lè sa kè w ap pi gwo. Gen moun k ap tann se lè pou Bondye ba yo yon pakèt magazen nan Sendomeng pou yo bay dim, pou yo bay ofrann. E sa fè gen anpil moun, amèn, ki toujou rete nan povrete. Travay la, li pa sèvi Bondye. Komès la, li pa sèvi Bondye. Jezi di, Mesye, nou pa kab sèvi Mòmon alafwa li ni mwen menm. Sa pa posib. Nul serviteur ne peut servir deux maîtres à la fois. Chè frè e sè, nous les considérons comme la source de notre sécurité et de notre bonheur. Moun ki mete espwa yo sur le bien matériel, se kòmsi se sous bonè. Se kòmsi l travay moun nan oubyen sa l ap fè a, se li menm ki tout li, li pa gen pèp a, li pa respekte pèsonn. Disip yo te gen yon sèten mantalite, paske si yo pa t gen mantalite a, Jezi pa t ap di yo sa. Anndan legliz la, gen anpil moun ki genyen l. Si disip yo pa t gen mantalite sa a, amèn, yo atache avèk byen materyèl, yo atache ak bagay efemè, yo atache, amèn, a tout bagay, amèn, glwa. Men Jezi pa t ap di l nan Matye 6, 24. Y accumuler, l'accumulation de la richesse finit par dominer l'esprit et la vie de la personne au point que la mort. Tande wi. Y ap akimile richès sou richès. Pou yo kapab, pou moun ta di yo, men yo lòt bò a. Gen moun lè lap fè byen an tèlman se pa pou li lap fèl se poul ka fè moun wè son gran nèg li ye nan zòn nan. Legliz la genlè pa avèm la. Ou pa konn wè gen de moun epi yo te kon yo tap trennen epi lè yo vin yap fè ti mennen epi se kòmsi m ta di w se moun yap fè wè. Lè w t ap trennen w vin mennen kiyès ou bay dlo a? Letènèl. Se pa kò w k ale. E sa fè gen anpil moun ki konn tonbe anba malediksyon, yo voye mò sou yo, yo voye kout poud sou yo, fè twòp frekan. Yo bliye se Letènèl ki ba yo travay, yo bliye se Letènèl ki ba yo fòs, yo bliye yo te vin nan peyi a san papye, yo te, amèn, yo bliye, amèn, lakay yo pa t konn manyen 5000 peso, yo bliye, amèn, yo pa t konn manyen lajan, amèn, men lè w vin nan peyi a, malgre w pa peyi w, ou manyen lajan maten, ou manyen lajan chak 15 jou, ou manyen le 30, Letènèl merite glwa. Yo chèche glwa. Yo pran glwa pou yo. E sa fè gen yon lè w konn rive nan yon kafou bloke, pa gen moun ki ka debloke w. Se bagay ki di anpil. Pandan w t ap mache, ou t ap akimile, epi gen yon lè tout fini. Si nou te gade nan liv de Lik, le chapitre 15, nou te wè anfan pwodig tèlman misye gaspiye, li gen sou li, li pa respekte papa l, li pran kouri, l al gaspiye ak zanmi. Lè bagay la kòmanse gate, fini nan men l, misye al manje nan manje kochon. Si w gen byen an, ou pa bay Letènèl glwa ladan l, gon lè pitit ou ap bare, pa gen moun k ap debare w. Amèn, pa gen moun avè m la. Sa w genyen an, laglwa de Letènèl dwe la ladan l. Misye manje tout sa l te posede avèk zanmi. Epi, gon lè k rive, pa gen zanmi ankò. Chè frè e sè, youn nan bagay ki enpòtan pandan w ap viv, pandan, amèn, ou gen de men w ap travay, w ap akimile richès, se pou bay Bondye ladan l, se pou fè Bondye plèzi ladan l, se pou kase met men nan men moun tou pitit, paske gon kafou ou p ap ka travay ankò, gon kafou ou ka malad, gon kafou, amèn, ou p ap gen menm kouray la, gon kafou, alelouya, glwa, gon maladi k ap vini, li ka dire 22 jou, gon dyare vèbal ki ka vin sou ou, tout maladi sa tande, tout lajan w te genyen ka gaspiye, men gon nonm yo rele Letènèl dèzame, li rele Jezi de Nazarèt. Non nan makala l p ap kite w frape men w, kèlkeswa nan sa w ye, l p ap abandone w. Amèn, ou te nan yon maladi, li p ap abandone w. Fò li ka lage w, Jezi p ap lage w. Alelouya! Ou dwe fidèl nan sa Bondye ba ou. Ou dwe fidèl nan sa Bondye ba ou. E pa Bondye pa di pou nou pa travay. Ann fè yon ti gade pou nou wè dans le livre de Genèse, le chapitre 2, le verset 15. Tèlman travay se yon bagay sakre ke li ye. Tande. L'Éternel Dieu prit l'homme et le plaça dans le jardin d'Éden pour le cultiver et pour le garder. Ann reli l ankò. Jenèz 2 vèsè 15. L'Éternel Dieu prit l'homme et le plaça dans le jardin d'Éden pour le cultiver et pour le garder. An dòt tèm, le mo travay se yon bagay sa sakre. Tande. Le mo travay non sèlman se yon bagay natirèl, li se yon bagay sakre. Yon bagay diven. Ou pa ka jwe ak travay. E sa fè tout moun k ap travay, pa neglije l. Menm lè w ap travay avèk yon patwon, se pou gade votre fidélité. Gen moun lè l ap travay ak yon patwon, tèlman li enfidèl, li vini nan lè l vle, e ou vle pou, amèn, pou endistri a mache, pou yo peye w chak 15, chak 30, sa pou fè, w ap vin alè pou kliyan yo vini, pou travay, pou patwon an ka jwenn kòb pou l peye w. Gen moun ki tèlman move fwa, yo gen move kè, yo rantre lè yo vle, yo p ap ede patwon an fè biznis lan mache. A, m p ap kite patwon an, biznis lan mache, l ap pi rich pase m. Egare w ye. Amèn. Amèn. Se sa Jezi di, si w fidèl nan ti choz, amèn, li ka konfye w grann choz. Avèk moun w ap travay la, depi w pa vòlò, depi w fè travay ou byen, ou vin alè travay la, ou fè travay ou kòmsadwa, Letènèl ap retire w nan plas ou te ye a, l ap ogmante w pi wo. Amèn. Li pral ba w, amèn, kò, amèn, wi, ou pral sipèvizè travay la, lè w fin sipèvizè, ou pral direktè. Leve men w kriye glwa. Pèp ayisyen gon vye mantalite, lè yon moun ap pwospere, l pa vle ede l pwospere. Se pou ede moun lè tan pa w la rive pou moun kapab ede w. Jodi a, Ayisyen pa vle moun avanse. Men mantalite demonyak ke nou genyen. Pandan ke w ap avanse, m bezwen w nan konpayi a, pa egzanp, anndan legliz la, m bezwen moun, depi moun k ap bale a, m bezwen depi moun k ap fè netwayaj la, mwen bezwen tout moun, nou tout gen plas nou anndan konpayi an. A men sa w ap fè a, se pou w fè l byen. Bondye pa gen pwoblèm avèk yon moun lè l ap travay, paske travay se yon mo sakre li. Lapòt Bondye di li pran lòm et il le plaça au milieu du jardin. Li di, amèn, Adan, travay e pran swen l. Vwala sèt grann responsablite solanèl ke Bondye bay avèk Adan. Li di l, men jaden an, mwen mande w se pou travay li e pou pwoteje l. Si Bondye ba w travay, pa neglije l. Pa fè sa w vle ladan l. Tande, pa fè sa w vle. Kenbe travay la. Kenbe travay la. Fè travay la mache. Fè travay la pwodui. Letènèl pa gen pwoblèm avèk travay. Lè l di, Nul ne serviteur ne peut servir deux maîtres à la fois, kisa sa vle di? Ou pa dwe pran travay la kòm mèt ou, kòm Bondye w, kòm sous bonè w. Ou pran. pran Bondye premyèman ki mèt travay la. Pa gen moun avè m la? Ou pran Bondye premyèman ki kisa? Ki mèt travay la. Lè Bondye fin ak travay, pitit, ou pa ka galope plis ke Bondye. Bondye plase Adan, li di l men responsablite w, travay e pwoteje l, kiltive e le garder. Voilà cette grande responsabilité. Anndan tèm m ap pale la a, c'est la fidélité dans les petites et les grandes choses. E yon jerans efikas. Pa kite travay, pa kite anyen ke w ap fè domine w. Men kite Bondye domine w nan sa w ap fè a. Se lè w kite travay mèt ou, ou vin bloke relasyon w avèk Bondye. Dans le livre de Proverbes, ann al gade pou n wè si se ansèyman m ap fè. Dans le livre de Proverbes, Proverbes le chapitre 6 et verset 6. Yon moun li l pou mwen an kreyòl. Yon moun ki gen Bib kreyòl, li l pou mwen. Bondye va beni w. Proverbes chapitre 6 et verset 6. Kiyès ki ka li l pou mwen? Pa gen moun ki gen Bib kreyòl? Ok, pa gen pwoblèm. Va vers la fourmi, an kreyòl li pi bon. Paresseux! Al kote foumi parese! Pa gen moun ki gen kreyòl la? Li l non, kote w ye a? Ou menm parese, al pran leson nan men foumi yo. Ale wè jan y ap viv pou mannyè konprann lavi. Tande! Ou menm ki Bondye ba w yon vokasyon, epi w pran l ou lage l anba pye, li rele w parese. Lè m t ap gade nan rasin franse a rele le chalan. An espanyòl, yo di men le nonchalant. Oubyen, lè m al gade tout rasin yo, mwen se yon chalatan nou ye. Neglijan. Charlatanes, jan yo di an espanyòl la. Kisa moun sa yo ye? C'est celui qui remet à plus tard ce qu'il devrait faire à l'instant. Tande wi. Yon moun ki chalatan, ki parese, li ta dwe fè yon travay pou l remèt li nan 10 minit. Li remèt li nan 2 zèdtan. Paresoso. Ou pa konn wè moun sa yo anndan lekòl, menm lè w lekòl, epi pwofesè a ba w yon ti devwa pou fè, tèlman w parese, tout moun fini yo remèt fèy, epi ou menm parese a ret lan kwen an, avèk fèy la nan men w. Kote w te ye? Ou konnen pa gen moun sa yo anndan legliz? Tande. Ne termine pas qu'il a commencé. Li pa janm fini yon bagay ke l kòmanse. Chalatan, parese, pa janm kòmanse yon bagay pou l fini l. Li kite l nan mitan wout. Li toujou anvi. Kò l toujou ap fè l mal. Li toujou anvi dòmi. Celui qui suit le chemin le moins de mal possible. La paresse et la nonchalance constituent une tentation encore plus forte dans le domaine spirituel. Chers frères et sœurs, Bondye pa gen pwoblèm avèk moun k ap travay. Sa w ap fè a, ou dwe kite Bondye, ba Bondye glwa la ladan l. Ou ka rich. Li te bay youn senk talan, l ka gen lòt senk. Èske Bondye gen pwoblèm ak sa? Men tout sa w ap fè, glwa Bondye dwe reflete. Lè n gade dans le domaine agronomie, an nou pran tèm nan, au XVIe siècle au jiska XVIIe siècle, gen sa yo rele la révolution industrielle. Oubyen, sa nou kapab di, lagrikilti modèn. Moun ki te etidye an segonn, yo konn bagay sa. Kisa la revolisyon endistriyèl fè? Li retire tout vye mit nan tèt peyizàn yo, peyizan yo. Tout bagay yo te panse yo pa ta ka fè nan 5 apèn minit, yo panse se nan inèdtan yo ka fè l, yo panse se nan twazèdtan yo ka fè l. Lontan, lè yon moun ap plante mayi, amèn, li pran wou a, li rache tè a, li fè yon pakèt bagay ak tè a, li vire tè a, li tounen tè a. Men dan la revolisyon endistriyèl, yo vini, amèn, dan la teknoloji, amèn, bagay teknik modèn yo, yo vin avèk traktè, yo vin avèk yon pakèt gwo pralou, gwo materyèl, yo vire tè a, amèn, menm machin nan simen mayi a, menm machin nan plante mayi a. Se sa lemonn bezwen konnen. Kisa k fè yon peyi rich? Se pa zam non nou genyen sou latè. Ou pa konn sa? Sa k fè yon peyi rich, e pa paske l posede zam, li ka fè pi gwo zam ki egziste. Non, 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 non. Se levolisyon de la kilti oubyen modèn ki lakay yo. Pa egzanp, Etazini, lè l ap fè yon mayi, li fè l nan mwen de 3 semèn. M te rive yon kote yo rele Homestead nan Florida. Ou nik pase la ou wè mayi a ap jème, lè w gade w gentan wè l men gwosè, aprè 2 semèn ou gade w wè mayi a men gwosè kòkòt li. La revolisyon endistriyèl. Yo konn kòman pou yo jere. M ap gade pandan m sòti Okay. Lè m te timoun, m te konn wè yon pakèt moun ap bwote gwo mayi, bwote pitimi, bwote mayi. Lè m gade, m wè zòn nan blanch! Pa gon granmoun nan zòn nan. M sòti de Fon Frè, de Tòbèk, amèn dèyè, lè w fin kite Pon Laravin di Sid, epi w ap monte w vin jwenn Fon Frèd. Apre sa, ou pa jwenn yon grenn granmoun. Yo touye mayi. Tout moun rantre Pòtoprens. Tout moun kite latè bèl jaden. Se sa k fè peso ap monte sou nou. Se sa fè dola ap monte sou nou. Menm prezidan peyi a, yo pa konprann amèn sa yo rele lagrikilti. Yo kite tè yo. Amèn lè yon peyi rich se pou fè sa Bondye bay la wi fè rich. Yon peyi rich se lè e sa Letènèl te di Adan k fè l rich. Li di l mete w nan jaden an se pou w travay jaden an e pwoteje l. E sa k fè yon peyi rich. Kisa Repiblik Dominikèn fè? Yo pa gaspiye tè yo. Yo plante anpil bannann, anpil manyòk. Ou pa wè lè w rive nan mache Mercado Nuevo, ou pa wè valè kamyon bannann. Peyi a pa janm pa manke bannann, pa janm pa manke ze. Chè frè e sè, m pase nan amèn nan, nan amèn nan Beladè, m gade m wè dè milye Ayisyen ki pa dèyè amèn baryè a, k ap tann pou Dominiken ouvri baryè. Lè Dominiken ouvri baryè a, ou gade w wè pèp la. Yo plonje y al chache kisa? Bannann, y al chache sitwon, y al chache tout bagay ke yo menm yo te ka fè nan peyi yo. Menm tè a, menm Kiskeya ou Boyo a, menm lil la. E anpil fwa ti tè nou yo pi bon pase tè yo a. Nou di nou bezwen rich, nou parese, nou pa travay tè a. Nou di nou bezwen lajan, nou parese. Gen moun k ap di poukisa dola a ap monte konsa sou peyi Dayiti. Se paske nou kite tè yo, nou te konn abitye bay amèn sitwon, nou te konn abitye bay mango, madan Fransik. Se Ayiti ki te bay pi bon mango ki te egziste dan la Karayib, menm dan lemonn antye. Nou gon bèl mango bonbon, nou gon mango pò anpil yo rele madan Fransik, pou n te kapab, amèn, kalifye an 1998 dan le caricom. Se mango a ki fè n, amèn, legliz la. Se mango n fè, amèn, se kafe a, frape men w, se kafe a, se mango a. Men jodi la, nou pa vo anyen. Jodi a nou pa vo anyen. Nou pa fè mango, nou pa fè kakao. Ann rele anmwe! Sous le gouvernement de René Préval. plante bon mango. E jiska mentenan, lè w plante yon grenn mango nan peyi w, li fèt tou orijinal. Ou ka li kale l tou vèt lè w lage mango vèt anndan w, ou pa gen okenn pwoblèm. Lè w manje yon mango bò isi a, li san gou. Ou di Letènèl, ou di w bezwen lajan, ou di w bezwen rich, kote sa Letènèl te ba w la? Ah, m ap retounen ankò wi. Di moun ki bò kote w la, sa w fè avèk tè Bondye ba ou a, sa w fè avèk byen an, sa w fè avèk sa Letènèl ba w la, kote moun Ayiti yo, Letènèl ba nou yon ti tè pou n travay, nou gen yon pakèt bagay, nou te ka rich, sa n fè avèk yo? Ou wè sa son derespektan pou wap chanje 1000 peso l baw 2000 goud ayisyen. Kèl derespektan pou bezwen grenn dola ou ta bezwen 120 kounye a ou kòmanse desann nan 114 peso. 114 goud. Nèg sa ak zam nan men yo ye nan Pòtoprens, sòti nan pwovens avèk zam nan men. M pase lè sa te 4 è 45 sou Bèlè. Pandan m ap pase lendi a, m pa wè kote m pase. M rantre nan Dèlma 18, m pa jwenn espas. M foure kò m bò isit, lè m rive sou Bèlè. Amèn. M di gade kote m mete m la a. E lè m gade sou Bèlè m ye, m kòmanse ap vole wout, m ap vole twou, m ap vole pil fatra. Aprè 4 a 5 minit, lè m gade m tande yo di dife nan tout kò Bèlè, mo zam ap tire toupatou. Jodi a, moun se zam nan men, se pa zam nan men k fè moun rich, se pa lougawou k fè moun rich, se sa Bondye te ba w la, sa l te ba w la sa w fè avè l, talan l te ba w la sa w fè avè l. Amèn legliz la. On pakèt jèn gason ap kite peyi a. Yo di Ayiti pa gen anyen. M sonje lè m te timoun 12 zan papa m konn aprann fè m travay latè, sekle mayi. Menm lè m pa ka fè 3 ran men antanke timoun travay se yon fòs timoun mwen. Men jodi a tout jèn gason, amèn, se gade match foutbòl, gade televizyon, vòlè, amèn wi, nan Ayiti, amèn glwa, si ta gon tifi k ap pase y ap vyole l, y ap vòlè madanm moun, yo vyole madanm moun, y ap fè tout vye bagay sal, aswè a, maten an, kote sa Bondye te ba w la, kisa w fè avè l? Ou menm ki chita anfas mwen la, Letènèl ba w kapasite pou rich. Dans le livre de 2 Corinthiens chapitre 9 le verset 8, li di amèn glwa. M ta renmen w gade pou wè, Letènèl pa gen pwoblèm lè w rich. Men se pou w rich an bòn kondisyon. Ou pa ka rich nan vòlò. Ann gade vèsè 8 la pou mwen. Li di, Et Dieu peut vous combler de toutes sortes de grâces, afin que possédant toujours en toutes choses de quoi satisfaire à vos besoins, et vous avez encore en abondance pour toutes bonnes œuvres. Ann gade pou nou wè nan 2 Korentyen 8, le verset 9, je crois. Wi. Car, le verset 9 2 Korentyen 8, car vous connaissez la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, qui pour vous s'est fait pauvre, de riche qu'il était, afin par sa pauvreté vous fussiez enrichis. Li di tout moun ki te vini tou egare ak ti kwi nan men, Nan gras la, Letènèl retire kwi a. Nan gras la, retire povrete a, mak povrete, so povrete a. Epi, kisa l lage? L lage yon so richès sou lavi. Epi, tout kote w ap pase, benediksyon ap mache dèyè w. Sa se moun k ap swiv Jezi. Sa Letènèl te ba w la, kisa w fè avè l? Ou vin nan peyi a la, ou pa vini pou vin ranse, ou vin pou travay, ou pa vin pou fè lòt bagay. Kisa w fè ak talan? E sa fè gen yon pakèt moun k ap avanse, yo di se dyab yo genyen, epoutan se sa Bondye te ba yo a. Yo kenbe l, yo pwoteje l. Paske pa bliye, Letènèl di men de bagay, men de grann responsablite pou fè. Travay li, pwoteje l. M pa gen moun avè m la. Travay li, pwoteje l. Se menm jan pastè Cadet. Si nan 2020, m pa genyen sa yo rele m pa peye 30 000 peso. Se paske lè m te fèk rive la, malgre ti tè a piti, gen moun ki di pastè Cadet sa pa ka fè legliz, men se li m genyen. Amèn legliz la. Letènèl di si w gen ti kal, se pou amèn fidèl nan ti kal, epi l a ba w gwo bagay. E m espere yon gwo tabènak. O non de. Chè frè e sè, tèlman Bondye pa gen pwoblèm avèk travay, le mo travay, li gen 7 lèt ladan l, m pral tèmine. Mo travay gen 7 lèt. Ann konte ansanm avè m an fransè. Le mo travay, konbyen lèt li genyen? Ann nou konte ansanm avè m. T, sa fè? R, A, V, A, I, L. Sa fè konbyen lèt? 7 lèt. Le chiffre 7, c'est le chiffre de la plénitude de Dieu. M pral montre w kisa sa vle di, m pral akwostiche yo. Mo T a, kisa l vle di? Li vle di trezò. Dans le livre de Matthieu chapitre 6, nan vèsè avèk 19 la, li di, ne vous amassez pas de trésors sur la terre, men amase trezò nan syèl la, kote wouy ak bèt p ap manje, kote vòlò p ap ka vòlò. Sa sa vle di? Gen de tip de trezò. On trezò sou latè, on trezò nan syèl. Men li di w pa pran tan sou trezò sou latè a, paske vòlò ka vòlò l, amèn bèt ka manje l, men mete nan trezò nan syèl la, kote lougawou ak vòlè p ap ka vòlò. Kisa sa vle di? Depi yon moun ap travay, fòk ou gen kisa? Ou pa la? Depi w ap travay, fòk gen trezò. Kisa sa vle di? Depi w ap travay, fòk ou fòk ka sere. Depi w se yon moun k ap travay, li pa janm sere anyen, ou pa konn jere, ou pa konn jere. Si moun ap travay chak mwa 1000 peso, ou pa ka tann se lè w ap travay 2000 peso pou w aprann sere. Ou pa fidèl, ou pa yon vrè jeran. Ou k ap travay 1000 peso, ou mete yon 100 peso yon kote, ou pa janm manyen l. Oubyen ou mete 200 peso yon kote, ou pa janm manyen l. Ou pa fè, depi yon moun ap travay, fò gen trezò. E sa fè dyab la pa vle moun travay, paske travay vyen de Dye. Le mo travay, amèn, se yon bagay sakre. E sa fè baka bloke jèn gason, bloke jèn fi, bloke peyi pou yo pa travay. La lettre T, c'est le trésor. A, dezyèm lèt la, kisa n wè? Ki lèt li ye? Le mot R, se lèt R la, se respè. Depi w ap travay, moun kòmanse respekte w. Depi w ap travay, pitit, ou kòmanse touche vye rad sa, vye dra sa k te sou ou a, ou p ap mete vye dra sa ankò. Lontan m sonje lè m pa t konn travay, yo ban m pantalon an, jan fouk la long lan m mete l konsa. M pa gen lechwa pitit, se ban m yo ban mwen. M pa gen moun avè m la, depi w wè se moun k ap ba w, ou pa gen lechwa, ou mete dra sou ou, ou met tout kalite bagay sou ou, ou pa gen lechwa. Depi w ap travay fò w gen respè. M prale rapid. Twazyèm lèt la. Depi w ap travay, non sèlman w gen trezò, moun kòmanse respekte w. Kounye a, yon moun la ka vini l mande w yon 200 peso prete. Ki ou menm sa w te konn al mande prete a? Ou menm tou. Ou menm tou moun ap mande prete. E sa fè Jezi di, amèn, gen yon dimansyon n rive, tèlman n ap rich, gen de pafwa n ap prete moun nou bliye si nou te prete moun frape men w, gen yon dimansyon n ap rive, nou te prete moun 20 000 dola, nou bliye. Woy! Amèn, amèn, amèn! Gen yon dimansyon n ap rive, tèlman nou genyen, nou bliye si n te prete yon moun 10 000 dola anndan milyon. Depi w fin ap travay, ou fin gen trezò, ou gen respè. Twazyèm lèt la ki sa l ye? A, se sa? Ou vin gen sa yo rele asirans. Ou ka fè prè kounye a pitit. Depi w ap travay, ou vin gen trezò, ou gen respè, ou kòmanse gen asirans. Kisa k asirans? C'est une ferme assurance. Dans le livre de Jérémie 29, verset 11. Amèn. Depi w ap travay, ou gen asirans. Ou mèt al prete, ou konnen w ka remèt. Ou mèt fè nenpòt bagay, ou konnen w ka remèt. Si ta gen yon moun ki ta vin pale avè w, ou ka kare kò ba li pou di l, gade madanm, gade sèvitè, pran men w. M ka peye w le 30 an, frape men w. M ka peye w le 15 an, m ka peye w le 30 an. Pa deranje kò w avè m tande. M ap travay madanm. Si w pa vle prete m 2000 goud ou a, gen yon lòt k ap prete m li. Si w pa vle prete m 3000 goud ou a, gen yon lòt k ap prete m li. Ou vin gen asirans. M preche mesaj sa yo lontan bò isi a, m preche lòt kote. Katriyèm lèt la. Lè w fin gen trezò, ou fin gen respè, ou vin gen asirans, ou vin gen valè. Valè w kòmanse ap monte. Si moun te konn rele w mesye, y ap mete mesye Pierre. Li ka menm ouvè bouch li pou l rele w patwon menm. Gen de moun k ap rele w patwon, mande ki lè w te patwon wi. Gen de moun k ap rele w patwon, ou wè moun sa, ou menm, menm li menm ka fè w wi. L ap rele w matant, l ap rele w tonton. A, mesye, ou wè travay la, dyab pa vle moun travay vre. Lougawou pa vle moun travay vre. Paske a menm moun k ap travay la, gade valè richès, gade valè bèl bagay ke w genyen. Non sèlman w gen trezò, w gen respè, w gen valè, w gen asirans, ou vin gen valè. Ann ale rapid, senkyèm lèt la. Twazyèm A, kisa l ye? Ou vin gen asirans. Menm avni an. Avni an. Senkyèm nan, m vin gen avni. Le mot travail se yon bagay sakre. Sizyèm lèt la, kisa l ye? I. M vin endepandan. Lontan m t ap tann moun ouvè pou mwen pou m antre. M gen rale tou so kle m ouvri pòt ki fè m plezi. Konbyen moun ki konn ak konbyen moun lontan se wilib toutan yon moun pa ba l wilib li p ap monte machin. Lontan se bò kabann nan ou te konn kouche devan kabann moun, ou kouche an dènye ou leve an premye. Gen moun menm gen kote l rete tout moun konn afè l. Se kote l rete a, amèn, li pa gen sèl fasil. Li pa gen gaz fasil. E tout bagay sa yo se prete pou l prete nan vwazinaj la. Epi se gade l gade, epi Letènèl amèn lage yon trezò lakay li, li fè l sòti kote l te abite a, li mete l nan zòn rezidansyèl. Frape men w, Letènèl retire w nan figi moun, Letènèl mete w pi lwen, moun pa konn afè w ankò, ou vin endepandan, moun pa ka betize avè w, lontan te konn pase pye sou ou, Letènèl fè w endepandan. Gen lontan m ap preche mesaj sa, m pa sonje si m preche l plizyè fwa isi a. Men lè m gade travay, m pa p rete ladan l non, se pou m ap montre w Letènèl pa gen pwoblèm ak travay. Setyèm lèt la, kisa l vle di? L, mwen pran libète. Li di, si le Christ vous a affranchis, vous serez réellement libres. Si yon moun ap travay li pa gen libète, ou mèt di sa se yon demon k fè sa. Se sèl moun k ap sèvi dyab pou l ap travay tout lajan l li pa wè kote l mete l, sa se yon demon. Ou pa k ap travay epi lajan pa ka ret nan men w. Ou pa k ap travay ou pako ka gen trezò. Maten an, Letènèl vle pale avèk kè w, e l deja pale ak kè w. Bay Bondye premyeman, premye plas. E si w bay Bondye premye plas la, tout sa w ap fè l ap sòti byen. Li di sa nan Sòm premye, Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants, qui ne s'arrête pas sur la compagnie des moqueurs, qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel, qui. Qu'il a médité jour et nuit. Il est comme un arbre. Il est comme un arbre planté près des courants d'eau. Il donne son fruit en sa saison. Moman, fò w ti rete la. Kisa m di la? Yon moun ki pa ap travay pou l gen konfyolo ladan l. Yon moun k ap travay, li pa mete dyab ladan l, chak mwa fò l yon ti kòb pou y al voye limen bouji. Yon moun k ap travay, k ap retire kòb nan travay li, k ap voye al gade si yon tèt fè mal, k ap limen yon ti bagay nan gran lakou. Letènèl, amèn, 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 amèn. Gon moun, amèn, lwa k ap travay, li foure men nan gran travay la, li pran kòb, li voye al limen bouji dèyè moun, li voye, amèn, al limen maji dèyè moun. Letènèl di m gade, ou p ap janm dòme, amèn, pye bwa sa ap sèch. Li di, e lòm ki pa janm fè bagay sa yo, yo tankou kòm yon pye bwa ki plante bò kannal dlo, li donnen lè sezon l rive, tout sa l fè l sòti.